Bonjou a tout zanmi m, tout konpatriyòt, tout frè m yo, tout konpatriyòt Aken yo, e tout konpatriyòt ayisyen k ap viv atravè lemond. Jodi a, li pa t ap bon si toutfwa m pa ta fè yon ti pale de agrikilti, kote ke mwen menm m deja gen yon pye flè jodi a pou m plante. Ou menm m pa konnen ki pye bwa w genyen, men mwen menm mwen deja gen yon pye flè ke m pral depoze. E kote m konnen pye flè sa a, nan 1 an, 2 zan, li pral yon gwo pye flè. Ou menm, ou ka chwazi pa plante yon pye flè, men ou ka chwazi plante yon pye zaboka. Ou ka chwazi plante yon pye mango. Ou ka chwazi plante yon pye melon. Chak moun ka chwazi plante yon bagay. Men m swete nou chak nou fè yon plantasyon jodi premye me pou nou kenbe koutim nou te genyen depi okòmansman an. Kote ke jodi a si w jwenn granpè w te plante yon pye mango, w ap jwi de pye mango sa, se paske l te plante. Si w jwenn papa w te plante yon pye mango, ou jwenn pye mango sa w ap jwi l, w ap manje mango, w ap manje zaboka, w ap manje kenèp, se paske l te chwazi plante pye bwa sa yo. Nou menm n ap fè menm egzanp lan pou nou toujou kontinye plante pou nou kenbe menm koutim nan pou pitit ou, pitit pitit ou k ap vini kapab jwenn yon bagay pou yo manje, pou yo bwè. Ou menm ou ka plante yon pye tomat, sa a se ou menm. Ou ka chwazi plante yon pye sitwon, sa a se ou menm toujou. Chak moun ta swete kèlkelanswa nivo konesans ou, kèlkanswa laj ou, plante yon pye bwa. Se sa k fè m ankouraje chak grenn Ayisyen k ap viv Ayiti, plante yon pye bwa kèlkanswa kote ou sitiye w jodi premye me 2021 an. Lè w plante yon pye bwa, pye bwa ka bay anpil fri, men se pa sèl ou k ap rekòlte fri a. Lè sa a, lè pitit ou vin bò kote w, mango byen donnen, l ap manje mango, oubyen pye zaboka w byen donnen, l ap manje zaboka, men lè l gade pye zaboka, l gade w, l ap gon souri k monte sou lèv li. Konsa lè sa a, kè w ap kontan, w ap gon jwa bò lakay ou. Ou ka plante yon pye kokoye. Lè l vini, l ap bwè de kokoye a zanmi l, w ap santi w kontan, w ap santi w fyè. E li menm tou, l ap fyè de papa l, l ap fyè de manman l, paske li jwenn yon bagay pou l patisipe avèk zanmi l. Pa neglije fè sa. Chak moun, chak Ayisyen k ap viv sou bout tè Papa Desalin nan, menm lòske yo vle fè bout tè sa tounen yon lanfè, e nou konnen avèk Bondye lavi a, Bondye ki gen tout pouvwa, li p ap kite peyi a tonbe nèt. Li mèt tonbe, se wozo nou ye. Nou pliye men nou pa kase. Nou konnen yon jou kou jodi a, Bondye li menm ki te mèt syèl ak tè a, l ap pran Ayiti kote l ye a pou li remonte avè l ankò. Paske nou pa gen peyi de rechanj, nou gen yon peyi pou nou sove, nou gen yon patri, nou gen yon drapo. Li pa lòt ke drapo kèlkanswa kote w ye sou tèritwa a. Se yon sèl drapo ble e wouj ke nou konnen ki se ki reprezante Ayisyen. Se pou sa k fè chak Ayisyen k ap viv Ayiti aktyèlman, mwen ankouraje nou plante yon pye bwa. Pye bwa se fyète nou, pye bwa se sante nou. Paske pye bwa li gen anpil bagay ladan l. Ou ka menm chwazi mete yon pye fo bazen lakay ou. Ou ka menm chwazi plante yon pye esken lakay ou, paske yo itil. Ou ka chwazi plante yon pye tomat. Nan 2 mwa, w ap jwenn fri pou manje. Ou ka chwazi plante yon pye berejèn. Nan 3 mwa, w ap jwenn fri pou manje. Chak moun plante yon bagay. Ankouraje timoun k ap vini yo pou yo kapab toujou gen menm koutim nan, pou yo kapab toujou plante, pou nou kapab kenbe peyi nou. E pa tout bagay pou se deyò nou pral achte yo. An nou repanse peyi n. An nou repanse estrateji a. An nou fè yon lòt bagay pou Ayiti ke ou bezwen retounen ladan an, pou nou ka retounen alèz. An nou ede jèn yo pou yo kapab chwazi yon plim, yon kreyon, yon travay, olye yo pran yon lòt direksyon. Konsa, si m ede youn, ou ede yon lòt, konsa n a ede peyi a avanse vè lavan. An nou pa detwi pwòp frè nou. An nou pa detwi pwòp sè nou. An nou kolabore youn ak lòt. An nou tout mete tèt nou ansanm pou nou sove Ayiti. Ayiti se pou nou tout. Ayiti pa pou yon moun dirèk. Ayiti se pou Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv la. An nou fè linyon fè lafòs ki make nan drapo nou an pou nou sove Ayiti. An nou mete apatenans politik yo de kote pou nou sove peyi n, pou nou sove drapo n. Kote jodi premye me sa, anpil moun ap met tèt yo ansanm pou yo pataje pye bwa bay peyizan yo. Anpil moun ap met tèt yo ansanm pou yo manje ansanm. Pou yo si yo gon pen yo separe l. An nou pataje pou timoun nou yo demen jwenn yon peyi pou yo kapab viv ladan l tankou tout lòt peyi. An nou pa fè Ayiti sa. Ayiti pa merite sa l ap viv jounen jodi a. Kote y ap kidnape mè, y ap kidnape pè. Ayiti pa merite sa yo. Nou ka fè listwa, nou ka refè l ankò. An nou pote kole, an nou kole zèpòl ak zèpòl, tankou jan granparan nou, granpè nou yo te konn ap viv pou nou viv konsa. An nou youn sipòte lòt. Sipòte l, m ap sipòte l, w ap sipòte l, n ap fè yon chenn solidarite pou nou sove Ayiti. Se konsèy sa m te pote pou nou. Mèsi ankò, 10 000 mèsi, men m swete nou chak nou dwe plante yon pye bwa. Konsa n a sove lavi Ayiti, n a sove peyi nou. N a pwoteje tèt mòn yo tankou plèn yo.